vle di. Fanm k ap fè bouzen, m pa konn pou ki. M pa ko janm fè bouzen nan lavi m. M pa konn sa sa vle di yon fanm k ap fè bouzen. M pa konn pou ki rezon, ki sa yon fanm jwenn ladan. Gason ou mèt mare l, ou mèt te ba l pi bon sèks, ou mèt ba l pi bon manje, ou ba l pi bon kabann, ou ba l pi bèl pitit, ou ba l pi bon afeksyon. Depi m pa ko janm fè bouzen nan lavi m. M pa konn sa sa vle di yon fanm k ap fè bouzen. M pa konn pou ki rezon, ki sa yon fanm jwenn ladan. Paske mwen m gon kè, mwen renmen. Se sa k fè depi m renmen, tout mond lan ap konnen. Mwen renmen yon sèl moun. M pa ka renmen de, twa, kat moun. M pa gen tan pou moun. Lè m renmen, m renmen ke sèt pèsòn la. M pa gen tan pou lòt moun, mwen pa wè lòt moun, tout lòt moun devan zye m se èt imen. Gason se jis yon èt imen. Lè m renmen, mwen wè tout lòt gason antanke yon èt imen. Ok, sa se yon èt imen Jezi kreye sou latè. Ok, se yon gason li ye. Ok. That's it. M pa gen anyen ki enterese m ke moun pa m nan. Mwen se yon moun, se konsa m ye nan vi m finansyèman, se konsa m ye nan vi m espirityèlman, se konsa m ye nan vi m amourezman. Moun ki nan vi m nan, se li ki enpòtan pou mwen. Moun ki nan vi m nan, se avè l mwen kontante. Menm si m ta yon moun, yon gason pase kote m, nèg la fre, l santi bon, m ap chache 10 rezon nan nèg la pou m ka jwenn moun pa m nan. M chache yon bagay nan nèg la ke moun pa m nan gen. Epi m di, yes, se la m pran w nan. E sa fè m pa konn renmen an kachèt. M pa janm renmen an kachèt. Depi m renmen, ou konnen. Paske m son moun, lè m son lyon. Siy mwen se lyon. Lè m renmen, mwen renmen. M pa fè renmen an jwèt. M pa fè ti jwèt kache. M pa fè ti jwèt dèyè kay. Lè m renmen yon nèg, m claim ou, mwen deklare w, mwen pran w, mwen met konsa m ye. Gason ou mèt mare l, ou mèt te ba l pi bon sèks, ou mèt ba l pi bon manje, ou ba l pi bon kabann, ou ba l pi bèl pitit, ou ba l pi bon afeksyon. Depi l vle twonpe w, l ap twonpe w avèk yon ti grizèt, yon ti mensèt, yon ti fanm sòt, yon ti fanm ki san edikasyon, yon ti fanm ki pa sanble w, yon ti fanm ki p ap janm nan nivo w, yon ti fanm ki p ap janm gen karikati w, yon ti fanm ki p ap janm ou menm. Si yon fanm vle twonpe w, ou pa ka kanpe l twonpe w. Frè pa m, ou mèt te met yon chèn nan pye fanm nan, l ap twonpe w ak chèn nan. Ou mèt mare fanm nan nan yon pye tab, l ap twonpe w ak pye tab la. Sispann kanpe nan pòt siksè moun jis paske nou pè pèdi moun, jis paske nou vle pou nou gen yon moun kankou s on byen materyèl. Pa gen moun ki byen materyèl. Bondye mete w sou tè a pou travay. Bondye mete w sou tè a pou viv byen. Bondye mete w sou tè a pou reyisi. M pa ko.